Pwoblèm nan pa soti nan manager a? Non, li pa soti nan manager a. Ok. So, ou te gen pou al jwe Bahamas. Pa vre? Wi. Men a konbyen kòb ou te soti lakay ou pou al Bahamas? Bon, m te soti anviwon 3000 dola. 3000 dola, ou mete l nan pòch ou pou al Bahamas. Tout bagay te byen rive, te fèt nòmal lè w al Bahamas. Wi, men pa gen moun ki konnen ke m te gen kòb sa sou mwen, m te antre avè l Bahamas. Ok, kounye a ou jwe pwogram nan, tout bagay fin nòmal. M jwe pwogram lan paske se pwomotè a se yon pwomotè nou fè konfyans, ke nou pa t pran depozit nan men l. Se lè nou rive, e paske nou abitye jwe pou li, nou fè kontra avè l, 2 pwogram pou 9000 dola. Oh, ok, ok. Oh, ok, ok. So, sa vle di ou abitye fè kontra avèk pwomotè a deja, epi lè w rive li ba w rès kòb la? Depi m fè pwomotè a konfyans. Paske yon fwa moun nan gentan gen kòb li deja, e pa sa l anvizaje ke nou oblije fè. Oh, ok. Ok, se lè w rive li ba w kòb la? Wi, se lè nou rive, lè nou fin jwe, epi nan demen li konte tout kòb, li ban nou l. Kounye a ou, kòmsi ou pa just imajine de sa epi w al eseye pran avyon avèk kòb la. Non, m pa imajine de sa, m pa panse m pa gen kòb sou mwen, paske m se yon nèg m ka gen kòb sou mwen la, m pap di moun si m gen sou mwen. Anplis m pat konn bagay sa yo tou, ou konnen nou fenk ap vwayaje. Sa se yon leson ke m pap pran l ankò, konsa tou si se yon moun ki te ban m pote l, m te ka pa fou. Ok, ok, ok. M pa ka pran bagay sa yo, yeah. Men sa k te pase menm egzakteman? Bon, lè m èpòt la, nou fin tcheke, nou pase, nou monte avyon, e pandan nou chita nan avyon, epi m tou pran yon mouchwa, m bare figi m, koz depi m ap dòmi, m pa kite moun wè figi m pou yo pa fè videyo m, e kounye a dòmi kòmanse pral avè m. Kounye a 9000 dola te nan malèt la, kòb likid m te gen m pa janm kontwole l la, li nan ti valiz ki nan do m nan. Ok. Kounye a, men gon nèg ki pote 87 000 dola ameriken sou li, ki nan avyon, yo vin tcheke sou misye. Lè yo vin tcheke sou misye, ta sanble yo wè gon kòb ki pase nan malèt mwen an. Kounye a, yo vin tcheke sou misye, yo tou tcheke sou mwen tou. Epi yo di m vini, yo fè m desann pou y al tcheke sou mwen. Lè y al tcheke, epi yo jwenn 9000 dola, yo di m si m pa gen lòt kòb sou mwen ankò, m di m gon kòb nan valiz mwen. Paske m pa t konn bagay sa yo. Epi lè yo gade l nan kontwole, kontwole, li pase 10 000 dola, m pran l te 11 350 dola. Oh, ok. E kounye a sa ki pase kounye a? Kounye a yo kenbe m, yo fè avyon ale, m pral ale a djidje m nan, e road manager m lan te rete avè m, li pa t ale akoz sa k pase a li pa ka kite m sèl, sitou m pa pale anglè, li menm li degaje l nan anglè. Kounye a li rete avè m, malgre sa, e yo pa ba l chans pou l nan menm espas ansanm avè m. Bon. Moun yo di pou fè yon ti pale pi fò. Se pa t twò grav, se pa t twò konplike tou. E yon ensidan ki pase, m ka di l pa sot se ni bò kot manadjè m. Li soti sou mwen akoz m se yon moun ki renmen sere kòb mwen, ke menm si m a vòlè w ka pa konnen si m gen kòb sou mwen. Paske bagay sa yo, m pa twò konnen yo tou. Se yon leson m te dwe aprann. Men se pa t move kòb, menm si gen moun ki entèprete l nan lòt sans, se pa t move kòb, se kòb pwogram mwen, m kwè li ye. Ok. So, mwen gen anpil moun ki di, manadjè pa t sipoze kite sa rive. Ou konprann sa m di w? Gen anpil moun ki te pale de sa, mwen gen anpil kòmantè. Jan sa pase a, manadjè a pa t ap ka fè anyen, paske manadjè a te gen vòl nan lendi, paske ou konnen li p ap viv menm kote avè m, se lè m ap jwe li vini. Li te gen vòl nan lendi, paske se Bahamas li vin jwenn avè nou. Li te gen vòl nan lendi, nou menm nou gen vòl nan madi. Kounye a li menm li gentan ale. Paske yon fwa n ap vini Ayiti, li menm l ap antre Etazini, li pa menm bagay. Si l te la, sa te ka pa pase. Konsa tou, li te ka toujou pase. Paske m te ka pa di nèg yo konbyen kòb m gen sou mwen. Yo te ka, sèlman Mana te ka di, apre 9000 dola, Watson, 9000 dola pwogram la, èske w gen kòb sou ou? La m te ka di m gen kòb sou mwen, wi, ban m kontwole konbyen l ye. Paske lòt E 9000 dola m te konnen, m te gon lòt kòb apa m te soti avè l Ayiti. M ka di depi Lafrans. Ok, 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 ann pa kouri, ann pa twò kouri, ann pa twò kouri. Papa Loulou tèlman bay tifi sa lanmou. Avan yè nou Paris epi lap esplike mizisyen yo, li di yo mandel ant papal ak manmanl kiyès li pi renmen, li di li renmen ni papal ni manmanl, epi yo mandel ant papaw ak manmanw kiyès ki pi renmenw, li di papal pi renmenl pase manmanl. Nan tèt Loulou, papal pi renmenl pase manmanl. Paske rezon ki fè Loulou panse ke papal pi renmenl pase manmanl, paske mesye a tèlman dolote pitit la, paske son sèl grenn pitit la l genyen, li tèlman dolote pitit la, tout sa, tout sa Loulou di se sa se fo a, se kòmsi lè map gade, epi m sonje lè m fenk akouche, te gon, gen yon jou swa, mesye a sot travay, epi m te vrèman fatige. E m konnen l te fatige anpil tou paske se yon moun ki gen plizyè biznis ki pa vrèman chita yon kote. Epi li di m, al dòmi ban m pitit mwen. Li di a ou mèt al dòmi nan lòt chanm. Li di ponpe lèt paske m te m te m te fè alètman pou Loulou. Besti gon bagay la m pa konn si w tande l. E pa zen pou yo voye moun yo nan koup di mond lan? 40 mil dola. Non bagay sa elè nan fin nou chita nan bèl kay nou epi pou nou live sa son live spesyal nou pap manyen dosye sa. M wè w ap di yon bagay la ki tèlman enpòtan men an aprè m fon analiz bon banm salye tout moun nan ba live la w wè Olga priye li k voye live la ban mwen l voye l ban mwen lè m verifye lò telefòn mwen wè w t ap rele m. Kòman nou ye tout moun? Sa Bestie ap di a se vre. Tankou mwen mwen gen de seri de lopital sendomeng yo pa bezwen anplwaye doktè. Kòmsi yo konstwi building nan, chak doktè nan yon kòmsi kòman m te kab di sa? Chak doktè ki spesyalize l nan yon branch mete pwòp biwo l anndan, epi lè w vin wè doktè sa, ou peye doktè sa kòb li apa. Pa egzanp, yon jene, yon, yon jinekològ, yon dantis, yon fanm saj, like, tout pati yo ka reyini nan yon sèl building, sèlman yo gon kòb pou yo peye building nan le mwa. Men apre sa, cha, tout sa k fèt anndan klinik pati pa doktè an, li rete nan pati pa l. Pa egzanp la, si nou ta gen ide fè yon lopital konsa, m panse nou t ap fè l konsa akoz si nou fè l se nou k pral anplwaye grenn doktè, l ap vin kraze nan men nou, m p ap ban nou manti. Men si chak doktè vini, pa egzanp la, nou konstwi yon gwo batiman, epi chak pèsòn gen kòmsi biwo pa yo. Chak moun ki spesyalize l nan yon branch, anndan bilding nan gen dwa gen 2 jinekològ sèlman. Oubyen yon sèl tou. Moun sa konnen lè l antre nan biwo tèl entèl l al wè tèl jinekològ, se jinekològ sa l peye randevou pa l, bagay sa yo kòm sa la tout kòb sa yo ap rete pou tou peye doktè yo antre yo ankò. Epi y ap just peye building nan. So gon pakèt bèl bagay m panse nou ka fè nan peyi a. E antanke lajenès paske jounen jodi a leta pa responsab vrèman. Leta pa responsab men Nou ka rejwenn pou nou fè travay nou. Manifestasyon mwen vle fè moun, m vle wè moun y ap fè kounye a Bestie, se pa yon manifestasyon kraze brize. Se yon manifestasyon kote n ap rekonstwi. N ap konstwi epi pou leta vin jwenn nou nan kafou a. Yeah, paske kounye a la, nou an nou fè kòmsi nou pa konnen leta. Yes. Si te gen yon moun nan Okay lan la ki te al aprann doktè, ki te aprann yon bagay yo de twa, met tèt nou ansanm, nou fon bagay. Yeah. Met tèt nou ansanm, nou fon lopital prive. Men lopital prive a e pa pou e pa pou kraze malerèz non, men pou sove moun ki nan zòn bò lakay ou wè k pral mouri. Exactement, paske bagay lopital sa son bagay ki bay pwoblèm anpil, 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 anpil an Ayiti. Se bagay ki bay pwoblèm wi. E peyi pa fonksyone san lopital, peyi pa fonksyone san market. Gen de seri de bagay, se bezwen premye nesesite yo ye. Yo pa ta sipoze liks nan peyi. Nou kapab! Of course nou kapab, TikTok la gen kòb. TikTok la gen kòb, pèp la gen kòb. Si tout kòb sa yo, olye n ap voye yo jete, pito n envesti yo nan peyi yo, nou konnen nou konstwi yon bagay, e nou mete grenn nan bouda nou, whatever moun ki vini pou l vin kraze l la, nou kraze moun nan avan. Paske ban m di nou yon bagay, M jodi a m tap fon ti live politik nan granm maten mesi mwen di moun yo sa e dèfwa se pèp la ki bay baryè lib pou de seri de bagay pase pèsòn moun pa ka goumen avèk yon pèp pèsòn moun pa ka goumen avèk yon pèp whatever moun i te ye a men si nou menm pèp la nou vin aji an lach nou bay lese pase nou inyore tout ti bagay depi se pa nan zòn pa nou lè konsa nou tout ap tonbe nan djouboum. Ou konprann? Men si nou santre nou ansanm, nou ini nou ansanm, nou soude nou ansanm, Whatever moun k ap vini an, moun nan ap oblije fè fonn nan mitan nou. Men li pa ka kanpe kont nou paske l konnen lè n nève n ap pase kolè a sou li e whatever jan n ap pase kolè a sou li. Jounen jodi a, ann dezini, ann retire kòmsi move enèji, lahèn, mete de kote, ann ini nou pou de vrè. Se pa ini pou n fè moun wè. Men ini pou de vrè pou nou fè yon bagay pou Ayiti paske Ayiti bezwen nou tout. Fò nou kite sitirans sa tou, nou menm Ayisyen. Fò nou kite sitirans sa, menm si moun nan popilè, moun nan fè yon bagay ki pa bon, moun nan di yon bagay ki pa nan plas, nou sipoze mete moun nan nan plas li. Ba l bwa kale, bò isit la se bay. Yon moun pa ka vini, ekip ou, Ayiti ou, Ayisyen w ye, ou pa fè tikè pou al nan lòt peyi, menm avyon ou pa p moute paske w pè ICE, se ti machin ou ap pran kondwi ou vin nan match lan. Ou mande 40 000 dola pou al gade kisa pou al chita pou gade. Fò nou ba, fò nou, fò nou. Come on. So, m te pase nan live m wè blag ap fèt oubyen w serye? Mwen gon koupe lage, mwen gon koupe lage. Wè si dam nan pat di li bay 1000 dola, l ap bay 1000 dola, m pa t ap kwè. Mwen koupe lage, li di konsa ke l ap fè Ayiti genyen, depi l la Ayiti ap genyen. Pou yo ba l 40 000 dola pou l al sipòte Ayiti. Ki on machann ki gentan di l ap bay 1000 dola? Natacha ki fè derespektan sa. Ah Natacha ou konnen Natacha fini kounye a l bezwen atansyon tiktok kounye a la l vin fè ah Natacha on gwo foulay on gwo vòlè li ah Natacha k pral bay 1000 dola ki bò sa fè derespektan sa. Dèfwa besti men kijan moun yo vòlè a gen ganya moun sou rezo a dayè ou sou rezo a gen bagay ou dwe konnen moun nan ka monte live la la l ap fè foulay men li gentan ranje a 3 moun ki gen biznis Yo chak parèt yo di y ap bay 2000, y ap bay 4000. Lè konsa yo anbobine mas la. Ou menm menm ki anvi fè plis foulay ou tande, si entèl parèt li di l ap bay 3000, si ti entèl di l ap bay 3000 mwen m ap bay 2000. Si ti entèl parèt li di m ap bay 2000, m ap bay, ou konnen e manti, ki 1000 dola serye. Annyè ou wè figi Natacha sanble moun ki gen 1000 dola? Ah, èske gen bagay ou pa pran nan yo? Men mwen menm gen de seri de sitirans vre ou di an. Men sa m te pwopoze. Mwen e blag y ap fè, e pa bagay serye. Men sa m te pwopoze e Besti. Ou konnen lontan, nou te tizè match anpil, mwen menm depi w tande Brezil, Ajantin ap jwe alepòk. E fanatik Brezil ou ye Besti? Brezil pou ye. Brezil. Ah, kounye a nou pou Ayiti. Brezil, kounye a nou pou Ayiti. Lè sa yo, ou konn ap chèche yon kote, ou peye on.